A wi, men wi papa, ou t ap chache yon chanèl ki pou ba w bon jan enfòmasyon de atis ayisyen nou yo, de politik, de tout sòt enfòmasyon, ebyen PK Media se solisyon. Oh oh, sa w gen la w prese konsa a? Epa w prale? Ap gen cho tou wi, ap gen anpil, anpil, anpil bagay sou chanèl sa. Oh, èske n ap pote ti zen yo pou nou? Wi, n ap pote ti zen yo, tankou Fednaelle, Milova, Jenny Queen, Strong, MK. Oh, epa m manke bliye Widiana fanm bòbòt la. Ebyen, n ap toujou pote ti zen yo. Sa w ap tann toujou poko kouri abòne, aktive ti klòch notifikasyon an pou chak fwa nou lage videyo a, pou kapab konnen pou pa rate okenn nan videyo nou pral lage. PK Media, nan zafè enfòmasyon, nou se number one. Yon gwo salitasyon pou tout fanatik nou yo, depi w tande vwa sa, ou pa lòt kote, ou sou PK Media, chanèl enfòmasyon an, chanèl ki toujou fè nou konn sa k ap pase de atis nou yo, malgre nou te fon poze apre yon bon bout tan, nou retounen pou nou vin enfòme w de tout sa k ap pase de atis nou yo. Ebyen, si toutfwa se premye fwa ou dekouvri nou, ou kapab abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, nan yon fason chak fwa nou lage yon videyo pou w kapab jwenn yon notifikasyon ki fè w konnen nou apèn lage yon videyo. Ebyen, de sa k ap fè aktyalite nan moman la, nou kapab wè kòman rezo sosyo a chofe pa rapò Fednaelle avèk Jenny Queen. Nou konnen 2 moun sa yo, se 2 moun ki te gen yon alyans ki te trè pwoch. Nou vle pale moun sa yo se te 2 bon zanmi, men apre yon bon moman, divizyon te vin mete antre yo, kote ke nou konnen sa k te pase deja, m pa bezwen ap eksplike nou plis de sa, paske m konnen nou renmen ti zen nou, men nou menm se pa zen nou vin pote pou ou. Nou plis vin fè yon analiz pou nou jwenn yon solisyon pa rapò de fanatik yo, de 2 kan yo, fanatik yo nou wè nan moman la ki vrèman debòde, ki vrèman anraje, k ap sal imaj pitit Jenny Queen, fanatik Fednaelle yo, epi fanatik Jenny Queen yo ap sal imaj pitit Fednaelle. Nou kapab di, nan sans sa, nou wè bagay yo rive trè lwen, trè trè lwen. E nou kapab di w fanatik sa yo, se fanatik ki pa gen bon sans, daprè mwen menm. Fanatik sa yo pa gen bon sans. Paske lè w pran pitit Fednaelle w ap sal yo, pandansetan pitit yo se pitit Strong, e ou di w renmen JS, sa a s on bagay mal konprann. E m ta swete fanatik yo sispann bagay sa ap sal imaj timoun yo. Plis panche, si nou gen bagay n ap regle, plis panche sou Fednaelle avèk Jenny Queen, paske timoun yo, yo inosan, timoun yo pa konn anyen. Men pa bliye, rezo sosyo a ap toujou la, gen dè imaj k ap toujou la, ekriti yo ap toujou la, tout sa nou fè sou rezo yo ap toujou la. Pandansetan timoun yo ap grandi, y ap gon lè pou yo gen lespri. Videyo ap toujou la, timoun yo ap rive yon lè, y ap konprann de sa k t ap fèt la. Pandansetan kounya timoun yo piti, m panse fanatik yo, li lè li tan pou nou ta kite bagay sa, bagay ego, daprè mwen menm s on sòt de egoyis, w ap gade nan sètèn de pòs kòman fanatik yo ap goumen. Pandansetan, Fednaelle pa rekonèt yo, Jenny Queen pa rekonèt yo, y ap goumen antre yo, y ap di betiz, sal imaj timoun yo. M ap gade yon pòs yon moun fè, franchman, m di moun sa pa imen. Franchman, franchman, franchman. Pou wè vè ti betiz yon moun ap di anba foto pitit Fednaelle, li poste foto a. Nan apre m wè yon lòt pòs ankò, kòman yon fanatik Fednaelle poste pitit Jenny Queen ap di betiz. Timoun yo inosan de sa k ap pase a. Sa a s on bagay nou wè ki vrèman, vrèman pa lojik nan moman sa yo la. Mwen menm, m s on moun ki renmen gade sinema anpil. Men m eseye gade ansyen fim yo. Lè m bezwen gade yon sinema ayisyen, m al gade ansyen yo. Paske sa m ap gade kounye a yo, se diferan a sa m te konn gade lontan yo. W ap wè chak moun, chak jèn ayisyen ki panse a fè sinema, premye bagay li fè, li kreye yon buzz. Li kreye buzz la, ap di yon pakèt tenten, betiz, epi apre sa s on videyo li gen k pral soti. M panse li lè li tan pou nou valorize talan nou, met talan nou deyò, travay ap talan nou, olye de buzz, tout tan se buzz, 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 eseye panse, panse yon lòt jan, tranche bagay yo yon lòt fason. M ka konprann, anpil nan jenès ayisyen k ap swiv yo, se zen yo renmen, anpil moun renmen zen. Anpil nan yo se zen an yo renmen. Depi yo pa jwenn zen an, yo pap gade l. Depi ou fè bagay sosyal la, depi se sak sosyal la ou fè, yo pap gade l. Men depi se zen an, yo la, w ap jwenn pil kòmantè, w ap fè pil view. E se yonn nan bagay anpil atis ayisyen vin tonbe nan buzz. W ap gade lè atis la fè on foto, li poste nòmal, met bèl ti rad sou li byen nòmal, li ka poste foto a, ka jwenn 10 like, 20 kòmantè. Men kon se toutouni l fè poste a, y ap jwenn 2000 like, 2000 kòmantè. Sa vle di, menm atis la, li santi se la pwen fèb nou ye pou nou swiv li. Li oblije fè l konsa, men l pa ta dwe sa. M panse li lè li tan pou nou ta repanse bagay yo yon lòt fason. Bagay yo pa sipoze konsa. M ta swete fanatik Fednaelle yo pou yo sispann ak bagay sa. Fanatik Jenny Queen yo pou yo sispann ak bagay sa. Anpil nan fanatik tou de kan w ap kòmante, gen nan yo ki di se Fednaelle ki dèyè paj la, dèyè fo paj, gen ki di se Jenny Queen ki dèyè fo paj. Mwen menm, m te fè yon kòmantè, m di se manti. M panse moun sa yo p ap ka nan kreye fo paj pou yo nan di betiz sou pitit lòt, paske yo toulède gen pitit, yo toulède sansib pou pitit yo. M pa panse okenn nan yo t ap fè yon bagay konsa. Si w se fanatik Fednaelle, nan kòmantè a, e di m sa w panse de sa k ap pase a. E si w se fanatik Jenny Queen, kite yon kòmantè, di sa w panse. Menm si w te fanatik Fednaelle, ou te fanatik Jenny Queen, m swete w abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, pou chak fwa nou lage yon videyo, pou kapab la, paske nou menm nou pa gen kan. Sou PK Media, nou pa gen kan, nou pa fanatik yon moun dirèk. Nou fanatik tout moun k ap fè bon bagay. Depi sa w fè a bon, nou avè w. Fednaelle fè sa k bon an, nou avè l. Jenny Queen fè sa k bon an, nou avè l. Nou pa gen kan. E sou chanèl sa, n ap jwenn anpil lòt videyo, anpil bagay ou potko dekouvri, anpil rechèch k ap vrèman enpòtan pou ou. Paske se yon chanèl zen li ye. W ap kapab fè anpil dekouvèt. Moun ki nan domèn sinema yo, n ap vini avèk videyo kòman pou travay videyo alèz. Tchaw tchaw, n ap kwaze nan yon lòt videyo.